Bonjou, bonswa, salu zanmi k ap tande nou, ki pral wè ti, k ap tande oubyen k pral wè ti videyo sa a, sa yo rele stil videyo an anglè. Non m se Nikita Lamour. Donk, pandan karèm nan, n ap pwofite li yon ti liv Pè André Sylvestre te ekri, li rele Wòl fanm jwe nan istwa delivrans lan. Anpil fwa nan legliz nou pa tèlman li, menm labib lan anpil moun legliz pa li. Donk li bon pou nou konprann, pou nou nan kontèks adore an verite an, so li bon tou pou nou li. Donk se nan sans sa ke m chwazi liv Wòl fi jwe nan Nouvo Testaman, paske pou karèm nou jwenn anpil lekti jiska pasyon, jiska rezirèksyon an, nou jwenn anpil lekti, nou jwenn anpil fi nan lekti yo. Nou wè la fanm samaritèn, nou wè medam yo ki sou akonpaye Jezi sou kwa a, ki te la avèk li, nou wè Mari Madlèn ki te wè lè Jezi, witness, ki te temwen rezirèksyon Jezi an. Donk, nou wè tout moun sa yo. Donk, se avèk plezi ke m ap pataje ti lekti sa yo. Donk, m ta swete ke nou prete atansyon, nou reflechi sou lekti yo, e lè m di yon vèsè Bib tou, n ale lan Bib nou, nou li yo tou, li bon pou nou li. Dakò. Donk, m ap wè si m pa ta fè yo plis ke 5 minit. Ka gen youn ou de ki ka 6, 7 minit, men m ap wè pou m pa ta fè stil videyo an plis ke 5 minit, de 3 a 5 minit. Ok? Wòl fanm jwe nan Nouvo Testaman. Nan tan Jezi t ap viv la, fi yo pa t ankò gen enpòtans devan gason yo. Jezi li menm li te ba yo enpòtans, paske l te vin sou tè a pou sove tout moun, sitou pou libere sila ki te nan chenn yo, daprè Lik 4, vèsè 18. Se konsa, li te pran pozisyon an favè fanm yo. Li te fè yo konnen ke yo gen valè. Jezi te zanmi avèk yo. Li pa t konn wont pale avèk medam yo. Jezi pa t konn wont mache avèk yo nan lari. Jezi pa t konn wont vwayaje avèk medam yo. Jezi te konn rann yo vizit. Li te konn padone peche yo. Li te konn geri yo. Fi yo menm te konn ede l reyalize misyon yo. Sa k te gen kòb yo, yo te bay finansyèman, yo te pataje sa yo genyen pou misyon Jezi a. Kounye a, nou pral fè yon ti pale de fi yo ki te jwe yon wòl enpòtan nan Nouvo Testaman pou ede Bondye reyalize travay li. Premye fi n ap pale an, n ap pale de Elizabèt, ke nou wè nan Lik 1, 5 a 27, 5 a 25, 39 a 45. Nou tout konnen ki wòl Jan Batis jwe nan Nouvo Testaman an. Se li ki te vin prepare wout pou Sovè nou an. Se yon manman ki te fè Jan Batis. San yon fi, Jan Batis pa t ap kapab fèt jis pou l ta jwe gran wòl li te jwe a. Se Elizabèt yo te rele manman Jan Batis. Bib la fè nou konnen se yon moun jis, yon moun sensè Elizabèt te ye. Li te suiv tou kòmandman Bondye yo san wete, san mete. Nan Lik 1, vèsè 6. Lè kouzin li Mari te al rann li vizit, li te rekonèt Mari te ansent Sovè nou Jezikri. Li te fè Mari konnen li beni pase tout fi. Li te fè lwanj fi ki te kwè nan Bondye an. Lik 1, vèsè 41 a 45, ke nou rele Magnificat a. Dakò? So, pwochèn fi ke nou pral wè a, nou pral wè fi ki te akonpanye Jezi, ki te pran swen Jezi, ki te akonpanye l lan misyon an.